lajan m mande w. Èske w ap tande m, Jerry? Lajan m mande w. Ban m ti esplikasyon de Jerry a, silvouplè. Kiyès ki Jerry a? Ou tande m site non Jerry la? Kòman w tande m site non Jerry la? Ou pran m pou makak men? M ap pale ansanm avè w e Jerry, Jerry, Jerry. An save, ou gon nèg sou mwen? Sa k fè chak lè m ap pale avè w epi de kòb w ap pale m nan, w ap di gon nèg k ap ba w kòb? Yo, fanm nan te toujou pa pale m de ou wi men. Wè Jefferson te toujou ap pale m de ou, li toujou vye akrena w ye, wè m kite w pa bezwen. Chak lè m kwaze m konsa, lajan, lajan, lajan. Eksplike l anyen menm, li gentan ap pran pòz li bagay. Bon. Ouf. Ay. Jerry, fò w repanse bagay yo. Pou lè w pou w jere 50 a 60 an w. E lè sa w ap bezwen kòb pou ede timoun ki nan lari yo. Pou ede moun ki pa kapab yo. Non. Fò m repanse bagay yo, m bezwen fè bèl granmoun. Fò m repanse bagay yo. Bagay yo pa ka pase konsa. Fò m repanse bagay yo. Fò m chache fè kòb pou m prepare vyeyès mwen. Se yon lòt faz ki rive nan vi pa m la. Yo, Zo, banm di w bagay. Zo te pale m de kòman yo rive ak yon mizik. Èske ou jwenn lokal deja oubyen èske kòman sa ye? Monchè, biznis lan, pwojè a toujou la. Men, kisa k vin pase si w konnen? Te gen yon tonton m, m t ap pale avè l konsènan de sa. Sa w konnen, misye di m konsa l apral panse pou mwen. Yow, sa w konnen k pase? M tande e yo voye imèl bay, misye al jwenn Joe Biden. Kisa m dwe fè? An palan de sa tou, gen bagay fò m jere. Si m prale jan m prale la a, kòman senkantèn mwen a swasantèn mwen pral ye? Avèk pwoblèm k ap travèse m avèk sèl grenn pitit fi m nan. M sipoze repanse bagay sa a. Si m pa repanse bagay sa a, se tansyon, se sik li pral ye, e m renmen pitit mwen. Sa vle di pa gen pwoblèm ki pa ka rezoud. Fòk m eseye lage bagay yo, rele pitit fi m, pale ansanm avèk li, pou bagay yo chanje. M pa ka gen pitit mwen se moun pou m ap mete siveye l. Lasosyete pa ka konn afè m. E moun sa a, l ka vin tounen obstak pou pitit fi m. Jerry oblije repanse bagay yo. Fò m pale avèk Madou. Fò m rele pitit fi m nan pou m pale ansanm avè l. Menm si m deplase m deyò, m pa nan peyi a, fòk Madou ka alèz. Fòk m asire m ke pitit mwen ka alèz. Se yon pwoblèm kominikasyon l ye. Se pa pè m fè pitit mwen pè m. Se zanmi m chache zanmi l mete l bò kote m, dyaloge ansanm avè l. M sipoze jere sa. Fò m pale a pitit fi m. Epi tout jounen m pa ka, tout jounen se yon pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm m ap jere. Fò m jere kò m tou men. M pa konprann. Nèg byen kanpe, nou gen bagay nan men nou, nou toujou fre. Sa k pase m la, m pa konprann. Fò m pale a pitit mwen, men fò m ranje tout bagay yo. Nou byen kanpe, sa k pase? Madou? Madou! Wi papa. Fòk bagay yo chanje. Chita non pitit fi m. Kòman w ye pitit fi m cheri? Jodi a m rele w m deside pale ansanm avè w. Ok? Ou mèt alèz a papa w. Vin jwenn mwen. Ou mèt vin jwenn mwen. Ou mèt alèz ansanm avè m. Pou jodi a m pa janm tande pale de li. Bay pa di m sa papa. Ay gon pakèt nèg nan kou. Gen moun ki te kite eskonte lajan pou yo te fè miz papa. Monchè, e sa nou gen nan katye w la gad afè. Anfèt, gade yo baz mwen, wè, mwen menm, si se pou kite peyi m nan baz, m fèk kare rete la. Wè li? Monchè, si yon moun konnen m pral vin mande m kòb baz, m chire. Paske mwen wè la m pa kote m kòb mwen vre baz. Lè w tande moun nan menm jodi a ou wè l dèyè menm tan nan Biden. Sa kòb kouvèti. Pwoblèm wi menn. Monchè, ou konnen m te aprann plizyè bagay. Si m te koute sa m fè nan laboratwa, lè fin ou konnen m fè grafik design. Bagay sa, enstwi dèfwa m konn manyen ti lajan. Ou konn nan ki peyi w ap viv. Ya, m konprann. Ya, enpòtan. Bagay sa yo k ap domine. Pa plis pase m. Kote w wè m kanpe la baz, Afè fanm sa menm, manzè poko janm vle pale avè m. Poko janm vle ban m repons. Ah, ou konnen, m sipoze pale sa avè w. Ah, monchè Jodson, m pa ka ret konsa, konsa tou rèd chak jou. M pa ka fè anyen. Jodson, Jodson, blòdè m ou ye. Se ti m ka bloke wi men. Ou konn sa? Se ti m ka rete konsa li bloke. Pitit fi m, ou se pa m. E vu avèk tout sa ki te konn pase antre nou, se te pou byen w m te konn ap pale ansanm avèk ou. Se pa paske m rayi w, dayè se pitit mwen w ye m pa ta ka rayi w. Pa gen moun ki ka renmen w pase papa w. Ou se pitit mwen, lanmou m ale tèlman lwen pou ou, m rann ou erez nan tout sa w ap fè. M toujou la pou ou, se papi w m ye, nan tout sa k posib m toujou reponn prezan. Se paske m renmen w. M toujou ap ankouraje w pou dosye lekòl ou. Se paske m renmen w. Si m ankouraje w pou w pa gen yon mennaj kounya, se paske m renmen w anplis de sa. Ok? Kounya la, m vin reflechi enpe pou ke mwen menm ansanm avè w, nou vin plis ke papa avèk pitit. Ok pitit fi m? Ya. Kounya la, sa n gen pou n fè ansanm, tout sa k te konn pase yo, n ap eseye bliye yo, e moun ke m te konn mete siveye w, m pa vle sa vin yon obstak pou moun ansanm avèk ou moun deyò, sa vle di m ap retire tout moun sa yo pou m viv yon nouvèl vi ansanm avè w pitit fi m. Menm si m pa la nenpòt kote m ye Etazini, patou nan mond lan, pou m konnen m kite yon pitit fi m la, se li menm ki pou siveye tèt li, se li menm ki pou konprann kisa ki byen, kisa ki mal nan vi an. N ap plis dyaloge ke nou nan pwoblèm chak jou. Wi papa. Ok pitit fi m. Wi papa. Papi renmen w anpil. Mwen menm tou papa. Un ti câlin à mon chéri. Wi wi. Eh papa, m ale. Dakò ma fille chérie. Love you. Ah, m pa ka gen bèl pitit fi m sa. Tout jounen se yon blogodo, briganday, zen nan lari. Fòk sa rezoud. Pou m gen yon lòt vi. Pou m prepare senkantèn a swasantèn mwen. Ou kapab. Ou gen tout mwayen yo disponib pou sa. Ah. M pa janm sou anyen non men. M pa sou anyen frero. M pa sou anyen Jean Claude. Baz, fanm nan bon nan di baz li pa pran avèw. Fèl wè, fèl wè kòman w dezespere men. Se kon se kon lòt. E ok, ok, men sa pou fè. Veye lè w pase devan lakay li, e se ankonpanye avèk yon lòt fi. Fè ti jalouzi kanmenm. Si w pa fè pyès reyaksyon pou nou, pou nou pa. Oh, m konprann sa w di a. Men, piga fi a fè plis jalouzi epi kite m sou kont ou non, nèg. Tande frè m. Wè, ok, wè, imedyatman li fè yon ti jalouzi pou ou, mwen konnen w ap pran nan fanm sa. Men depi w wè sa w fè a, li pa kenbe li baz. Pa bezwen, pa bezwen menm fè anyen ankò baz. Sa sa m te ka di w. Sa m pa ka di w anyen ankò frè m. Ya, m konprann. M konprann sa w di a. Ou konprann pou nou pale a? M pral sou 15 jou la depi m pa janm wè madanm. Wè, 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 m konprann. M pa janm wè. Poze. Poze. E sa k pou nan plas pa ka pou pale. Ya, m dakò avè w 100 pou 100. Mwen se fin wè soti. Kouman ke w pa janm wè? Sot avè m tou. Ba yon fanm. Se ou k gen fanm. Wi, n ale. Li avè m tou? Wi, n ale. Ou dakò? M ap alèz wi. Madou, se sa w ap remèt mwen? Madou, kiyès ou ou fè retrè sa bay, bay kòb sa sou kont mwen an, Madou? Papa, m pa fè retrè non. Madou, bank lan rele m. Men papye sa, kiyès ou t ap remèt papye sa? Non, kòb bay m te peye lekòl la. Se ti vagabon Jodson sa, Madou? Pou mizè m pase avè w Madou. M ap depanse pou ou menm w ap depanse pou ti vagabon k ap mache nan lari a Madou. Madou! Pran sèlman, pran sèlman pou mwen tande! Pitit fi m, ou se pa m. E vu avèk tout sa ki te konn pase antre nou, se te pou byen w m te konn ap pale ansanm avèk ou. Se pa paske m rayi w, dayè se pitit mwen w ye m pa ta ka rayi w. Pa gen moun ki ka renmen w pase papa w. Tout sa k te konn pase yo, n ap eseye bliye yo, e moun ke m te konn mete siveye w, m pa vle sa vin yon obstak pou moun ansanm avèk ou moun deyò, sa vle di m ap retire tout moun sa yo pou m viv yon nouvèl vi ansanm avè w pitit fi m. Menm si m pa la. Ou kwè sa papa m di a se vre? A chak fwa papa m gen yon plan A, plan B a gentan disponib. Mwen vle nou vin alèz, pou nou yonn kapab konprann lòt. Papa m vle w konprann mwen. Konprann ou Madou nan kisa? Kòman sa papa? Men papa chita pou n pale. Papa. Kòman m pral konprann ou? Nan sa ou ye la a avèk mòd moun sa yo Madou. Madou, ou se pitit fi m. Ban m fè yon ti pale ansanm avè w jodi. Madou, tout sa k rive la yo se paske m renmen w. M pa ta renmen w tonbe nenpòt kote pitit fi m. M fè twòp efò ansanm avè w. Peye gwo inivèsite pou ou Madou. Fè w gen lòt relasyon avèk lòt moun ki nan menm kategori ran sosyal ansanm avè w. A papa, m pa dakò avè w. Pa gen moun pase moun. E pa paske w gen mwayen pou w ap minimize moun nan. Oh oh. Madou, m pa konprann kòman w ap pale avè m la. Di a Madou. Bon papa, si w rele m vin chita la paske w konn ki moun w ap minimize a? Madou, kòman w ap pale avè m konsa? Non papa, w konnen moun nan pi. Oh, deplase la Madou! Wi papa. Depi kilè papa m te fasil konsa? Papa m pa t alèz avè m vre. Kiyès sa? Nerline. Ouf, Nerline, antre non. Oh. Bon maten sa w kouche? Ah, ou konnen. Chita, bon kay pou ou. Woy, pitit. Sa regle la? Mwen kouche granm maten an. Ou konnen. Pwoblèm. Pwoblèm? Timoun tankouw ki pwoblèm? Oh oh, ou konnen pwoblèm mwen. Pa kap dòmi non konsa, sè. Ah, kenbe w ti. Talè a papa m sot rele m la. M wè papa m mande m pou l kapab alèz avè m. Ou kwè se pa yon pyèj Nerline? Kòman pyèj la? Men papa m pa t konsa. Papa m pa yon moun ki fasil non Nerline. Pyèj. Ou wè papa m, ou bezwen lajan, men tout sa w bezwen, men amitye sa l ap chache avè m nan, papa m pa jan de moun sa. Avèk papa w pral pran w sou pyèj la. Kòman pyèj la? Sa l di w menm? Li vle pou nou alèz, on sans di m se pitit li cheri. A di m prè pou m ka di l nenpòt sa m vle, pale avè l, mete l alèz nan tout sans. Bon mezanmi m pa ka konprann bagay sa. Chak jou mèt ap netwaye, Fò di w pa janm netwaye tèlman bagay yo plen pousyè. Hey, bravo papa. Yon chalè, pousyè nan kò w. Lapli menm pa vle tonbe. Bravo, m pa konn sa m fè ankò menm. Bagay yo tèlman plen pousyè mezanmi, si yon moun parèt l ap di m pa janm fè netwayaj menm nan kay la. Jan Madou tripòt, si Madou parèt la, l ap di genlè se deyò a m pran pousyè m met anndan lakay mwen. Oubyen teras la se anndan lakay mwen ye. Tèlman anndan gen pousyè. Mezanmi, bravo, sèl mwen k ka konnen bagay sa yo. Pousyè a rèd mezanmi, ta bagay sa yo. Hey. M pa konn sa m fè. Ouf. Mwen menm, jan m anvi gen yon papa k alèz avè m. Papa w vle alèz avè w, li vle pi byen avè w, pi bon zanmi. Si w ap fè yon bagay e ke l ka konnen men ki sa w ap regle, li p ap tann se lòt moun deyò ki pou vin di l, men li gentan konn sa w ka fè ak sa w pa ka fè. Sa vle di mwen se yon bòn ide? Yes! Ou panse laj ou ap avanse, se pa tout tan tout tan pou l ap met moun deyò. Genlè sa l ap fè a bon, pa vre? Okontrè mwen menm kòmanse byen kontan paske petèt yon jou enpe strès sa sot nan tèt ou. Woy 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 kèt mesye Gade yon lavi Woy Gade yon lavi nèg ap Gade yon vi nèg ap viv On peyi tout sa w fè tounen kont ou. Tout sa w fè ou viv pa pa evidans. Alò pafwa se pa se pa sa w renmen an ou chwazi fè non. Men se sa k ap rann ou defann kèk degouden. Se li w chwazi fè. Men nan ka sa m reziye m paske ou pa ka ret mouri. Paske ou pa ka ret la pandansetan gen youn gen youn k ap byen pase, pandan pandansetan ou menm tou ou anvi fè l. Lavi a dwòl, men jan kat la bat la se konsa, se konsa l separe. Bon, ann kite koze papa m nan. Sa w regle pou mwen? E kisa? Konsènan bagay mwen avèk Stanley la. A vin gade zanmi an la. M te gentan di w bagay bagay sa yo pa mete m ladan. A di w te sere Nerline. Oh, kòman m fè pa sere a? Ou konnen byen mwen menm m se yon moun ki pèze. Menm si w wè m ap voye monte, m se yon moun ki pèze, m p ap foure kò m nan tout bagay. Wa sonje, pa gen pwoblèm. Enben, m p ap janm gen pwoblèm avè w. M ka gen pwoblèm ak yon lòt moun, men ou menm, m pa ka gen pwoblèm avè w. Ok, ok. An pasan, m gen yon, m gen yon, m gen yon zanmi de lwen, m pa janm tande. Te m eseye rele l m wè, pa petèt, m te ka byen jwenn li. Ooh. Men l ap sone wi. Ok. Wi alo? Mèt Akasia, sa k ap fèt? Ta sanble w pa wè kiyès? Se Grèg monchè! Alèz! Sa k cho? Monchè, m chita lakay lan la, epi lide m frape sou m di bon, prefere m rele w m ka mande w sa k ap fèt. Oh, anfòm? E apre sa, kòman w ap bouje avèk mizik lan la? Oh, tèt glas, alèz. E ban m di w, ou gen nouvo pwojè ki ap vini sou plato a la? Ah, ok, ok, ok. N ap pale talè? Ya, pa en cho. Alèz. Se, zanmi lwen. Wè li? M rele l pou 1, pou 2 li pran apèl la. E, li sajman resevwa m. Se sa k rele zanmi. Pandansetan m te ka rele yon lòt la, wow, li te ka voye m anlè, li pa menm atrap mwen. Se sa k rele blòdè. Alèz. Premye son. Li gentan pale avè w sè mwen, li di w ke bagay sa yo, li depi bagay ki gen zen, bagay kalòt, pa ladan. Li pa pa kontre nan bagay sa yo, pitit. Sa vle di fòk mwen degaje m, mwen avèk Marlena jere sa. Mezanmi nou ye! Jis mande moun nan eskiz, mande l di w pa fè sa ankò, ou espere kòmsi ou pa renmen vi tripotay la, epi that's it. Aprè sa kisa w konn panse? Waw lide m frape sou Sterline wi anvi tande vwal mandel kijan ye kòman kòman l leve eske tout va bien se vre tou li ka mal resevwa men prefere m fèl tan pou m ret la tankou yon vye yon vye nèg ki pa sou anyen prefere m rele l. Si jan di la se konsa li pase l, li t ap bon. Men, m nik bay Smaley kalòt la, m pa konnen kisa kisa k ap pase nèt Smaley. Bon nòmalman se emosyon. Ou pa metrize tèt ou, pa ka toujou rive. Mwen m gen gwo san tou. Smaley pa pou lapè. Serye, mwen prè pou m mande Smaley padon. Pa gon koulwa m pa itilize. Se toujou Smaley di tout tan li pa vanje. Kòman vanje a? M pa kwè l konn vanje. Eskiz mande l pa de zanmi w li te ye. Kòm gen de zanmi tou kòmsi ki pa gen rankin nan kè. Daprè jan konjonkti peyi a ye la, m wè kòmsi prèske moun nan te mèt te byen avè w, li fè w kwakseswa, moun nan stil toujou zanmi avè w. A vre di, m pa kwè, moun nan gen pwoblèm pa l lakay li kap devlope. Si l te gen yon bon zanmi tankou m, m panse l ta toujou renmen avè m. Wow, sa fè m bay plis de 2 apèl m pa ka jwenn li. Sa k pase? Prefere m rekonpoze nimewo a ankò? Greg, mete pawòl sou konpoze apèl la. Oh, moun sa tounen ankò. Ebyen, m ap oblije pran apèl lan paske m pa konn kisa l genyen. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Kijan w ye, Sterline? Mwen trè byen, e ou menm? Alò, lefètke m tande vwa w, deja m gentan santi m byen. Paske depi m tande vwa w deja, ou se yon sous de respirasyon kote ke ou enspire m anpil. Alò anfèt, m pa konn si m pa deranje w paske m chwazi rele w a lè sa. M pa konn si ou pa barase epi. Kounye a la, w apèn rele m, se yon pakèt bagay w ap eksplike m. Alò, rezon k fè m chwazi fè sa, ou just rann mwen. Bon, de tout fason, m pap ka rete pale ansanm avè w non paske m vrèman okipe la. Waw, e m ap dakò e n ap pale talè. Bon, m poko kwè non. Men, m panse ou ka pèmèt mwen opòtinite a. Bon, de tout fason, si m kapab, m a tèks ou, oke? Ok. Sinon, ou ka voye yon demann pou mwen? Pa gen pwoblèm. Dakò, babay. Ok, m te kontan tande vwa w, wi. Dakò. Ou pote w byen? Wi. Ah, moun nan m okipe men li vin rele w epi l ap vin di w je suis à moi. Gade la sante moun. E vre? Yeah. Ok. Bon priyè ki te kanti. Kisa? Sa w gen w ap sou. Non, se w jan w di bagay la, pran priyè ki te kantik. Ah. Kisa? Kisa? Ban m nouvèl papa w la. Papa m byen. Kòman w fè mande pou papa m konsa? Oh, sa jis mande w pou li. E vre? Yes. Oh, papa m byen. Men papa m pa la non. E vre? Tèt chaje. Soti la non? M pa konn non. Li di l ap vini. M jis eseye mande l, mande w li konsa, m mande w Si l la oubyen si l pa la, jis eseye mande l konsa. Ebyen, lè papa m vini, m ap di w ou t ap mande pou li. Ou pa menm bezwen di l sa menm. Ou pa bezwen di l m t ap mande pou li. M jis mande pou li konsa menm. Ou pa menm bezwen di l sa. Jis ou konn papa w pa yon moun ki dezalòd, ou ka toujou di l m te pase wè w, men ou pa bezwen di l sa. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen, m pa rete non. Ou ale. M te jis pase wè w konsa, m pa rete. Ebyen m pa pral kondi non. M kontan wè w paske m wè w fè bèl tifi, bagay yo. Se siman ti bonòm nan sou kè w. Ah. Un peu, men aprè sa ou konnen papa m. Menm lè w pap di m ba yo, m konnen nou tout afè nou ap regle, nou pap janm di moun yo, se un peu. Ale non. M pral wè w vin gate san moun la. Pase la mwen tande. Ok. Toutan m toujou ap pase wè w nan bon vizit. Ebyen yon lè ma pase wè w. Pa gen pwoblèm sista. Dakò. Lè Jerry vini, m fè kè m kontan, m pa t menm atann avèk sa. Ouff. Oh! Mesye Jerry, epa w te la?